M sonje lè ke m fèk ap kòmanse biznis, m genyen yon zanmi mwen, mwen pataje ide ke mwen genyen ansanm avèk li. M di l, frè m, m gen tèl biznis ke m pral fè. Mwen te trè jèn lè sa, epi misye di m, a monchè, a laj ou ye a, ou panse ke w ap ka reyalize pwojè sa? M di l wi ke m ap fè l. Men li menm li ri m, li ap pase m nan betiz avèk ide ke mwen genyen an. Donk lè ke mwen vin aprann sa, mwen wè ke zanmi sa se yon moun ki toksik. Donk mwen mete l de kote, mwen kontinye travay sou rèv mwen. Kontinye travay sou pwojè mwen. Donk gen anpil moun ki ap pale mal, gen anpil moun k ap di, a, misye gen foli, li te la ansanm avèk nou, donk men kounye a la li pran distans li, li pran pòz li son afè. Donk lè ke mwen wè tout zanmi m yo kòmanse ap pale konsa, m gentan wè ke m pa t nan bon antouraj. Mwen mete tèt mwen de kote, epi m kontinye travay sou plan m, pwojè m, m ap fòme tèt mwen plis pou m ka byen rantre nan sa ke m pral rantre a. E 2 zan aprè, rèv ke mwen te genyen an, ide ke mwen te genyen an, mwen materyalize l. Donk, otomatikman mwen materyalize ide sa, menm zanmi sa ki te di ke m gen foli an, se menm li menm ankò ki di m ke li ta renmen envesti plis nan pwojè m nan. Mwen di l konsa, se lè ke m t ap kòmanse a ou pa kwè nan mwen, donk pa gen yon rezon kounye a la pou mwen dakò fè biznis ansanm avèk ou. Mwen eksplike w sa pou m fè w konprann kisa. Ou wè lè ke w gen yon ide, lè ke w gen yon pwojè, 1, pa eksplike ni rakonte nenpòt moun li. Paske depi moun nan gen jalouzi nan kè l, l ap dekouraje w. Si moun nan pa renmen w oubyen li wè ide an twò bèl, li pa ta renmen w reyalize l, l ap dekouraje w. Donk mwen konseye w si ke w gen yon ide, travay sou li plis epi bat pou materyalize l, epi rezilta yo la, ya wè. Men pa plede pale, di ke sa ke w pral fè, sa ke w pral fè, sa ke w pral fè. Non. Premye konsèy. Dezyèm bagay, wè lè ke w gen yon ide, ou gen yon bagay ki monte nan tèt ou. Menm si zanmi ap pale, menm si moun ou te kwè nan yo, ou panse ki t ap kwè nan ou, pa kwè nan ou, pa abandone, pa bay vag. Si y ap pale, kontinye travay. Si y ap kritike w, kontinye travay. M vle w konnen yon bagay. Opinyon yon moun genyen sou ou pa reyalite lavi w. Opinyon yon moun gen sou ou ka reyalite lavi w si w aksepte l. Donk se ou menm ki gen kle lavi w nan men w. Se ou menm ki konn kisa w vle, se ou k konn kote w prale. Se sa k fè, chak sa w ap fè, w dwe konn poukisa w ap fè l. Depi w konn poukisa w ap fè l, w ap rive lwen. Donk ou dwe fokis sou tèt ou, ou dwe travay plis sou tèt ou, ou dwe bay tèt ou plis disiplin pou w reyalize rèv ke w genyen an, ide ke w gen nan tèt ou an. Wè, sèl fason pou vanje de moun ki pa vle wè w yo, sèl fason pou vanje de moun ki pa kwè nan ou yo, se reyisi. Donk, se rezon sa ki fè ke w dwe travay plis sou tèt ou, plis chak jou, pou w kapab reyisi, pou w ka fè moun sa yo wont. Pou lè moun sa yo ap di w, epa, misye pa t kapab, misye p ap reyisi, misye p ap fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, li pa gen kapasite a pou li, ou montre yo ke ou te gen kapasite a. Ou montre yo ke sa w ap fè a, se ou k konnen l, se ou k konn kote w vle rive. E menm yo menm ki t ap kritike w la, se menm yo menm ankò ki pral mande w djòb. Menm yo menm ki pral kritike w la, se menm yo menm ankò ki pral di ke misye se zanmi m li te ye. Bon, yo p ap menm di te ye, non, y ap di zanmi m li ye, malgre ke ou menm ou gen dwa pa zanmi yo ankò. Donk, se yon konsèy ke m ap ba w. Fokis sou tèt ou. E lè w gen yon ide, lè w gen yon gwo rèv, pa pataje l avèk nenpòt moun. Se jis yon konsèy. Kervens Marlin.